fèt. Yeah. Hello, sexy. Ah, w la. Kot mesye yo? M kwè mesye yo anba lontan la wi, bòs la. Pran vès mwen mwen. M pral anba paske gen bagay malè k pral fèt la. Gen bagay malè k pral fèt la, nou pral nan lari la. Si nou bezwen kòb, ou konn sa deja? Yes. Vès mwen mwen. Ok. Hey. Mete w an mouvman. Hey. Hey, ouvè bandi a, pran valiz la mwen. Pral fè mouvman la. Yes, tout bagay yo anndan? Wi, bòs la. Ok, paske mwen sèl ou m fè konfyans nan baz la? Pa gen pwoblèm. E, ou di nèg yo anba, nou pral desann. Yo anba lontan, bòs la. Ebyen, pa gen pwoblèm. E, Evan? E. Son! Yo! Bòs la rele w. Fè vit arive, fè arive, m pap rete, m pral soti, m pral soti, m pral lwen. Kot lòt mesye yo? M pa konprann, kot lòt mesye yo? E kisa n ap fè toujou? Respè. E gade nou, e fè sa rapid, gade, wè. Respè, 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 respè. E Blackson, nou gen Ti Danje, nou gen Black Zilla, gade, nou gon yon mouvman cho cho la k pral fèt. Wè Blackson, e m vin aksede dosye la, e m pa vin pou m rete. E men sa, kenbe sa nan men w pou ban m sèvis ou avèk Ti Danje. Black Z, kenbe sa nan men w pou ban m sekirite, e kote lè yo vin ak moun yo pou ka fè sekirite yo. Gade, wè sa m di nou an, e Blackson, ou ak Ti Danje nan lari yon fwa. Wè sa l ye a, mennen l nan baz anba mwen, e m ap gentan voye Black di al nan baz l ap tann nou. Dakò? A kondisyon w pa di m sa m fè. Touye oubyen? Non, pran yo vin avè yo, kòb nou bezwen, nou manke viv byen. Konprann? Nou bezwen kòb, paske wè, yo rele m la pou m al nan rankont la, m pwale la, fè travay nou, m p ap la. De sa gen sa k tonbe a, rele m yon fwa. Konprann sa m di w la? M pa voye nou nan jwe. Bon, konnen pa, konnen nou pa konnen. Move, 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 move. E, Willy, Black D, nan baz anba a, w al ban m bon sèvis, w ap veye kenenpòt aksyon, ou pa bezwen nou, ok? Depi pa gen kòb, ya m ap tann nou. Enben, pa gen pwoblèm, e, tout bagay nan lòd, wi. Men, e, Sexy, nou p ap ka rete chita la konsa non, ou konnen nou pa ka twò nan lari. E, nou prale paske mwen avè w ki pral nan rankont lan, paske fò w konnen fòk ou ban m tout sèvis mwen. Enben, pa gen pwoblèm. Lòt jou bòs la voye nou ay fè yon aksyon, nou pran 5000 dola ameriken. Ou wè konbyen li ban nou ladan l? Li ba nou chak 1000 dola. Mwen kounye a ou konn kijan m ap fè, depi nou pran 5000 dola, depi anlè n ap retire 1000 dola, n ap di 4000 dola nou pran. Bon, ou konnen men, nou konnen bay yo men, se bwas yo ye men. Epi wè depi maten voye nou la, nou poko jwenn anyen, wè sa k pase la n ap pran l. Men depi anlè n ap retire pa nou an, nou p ap ka pote tout ba li monchè. Konnen men, nou konnen se nou menm menn k ap pi nan lari a menn, bòs la se chita l chita menn. Nenpòt sa k tonbe a menn, se nou menm ki pou ba bòs la menn. Donk, sa k vini an la n ap pran epi nou tou fout li nan de pwa epi nou rele bòs la. On fwa li ye menn. Men pa gen danje. N ap poze nou la menn. Yo, mesye! Wey, wey, wey! Wey! Sa nou koze? M pa tande y ap rele nou, mesye. Sa gen? Mache nan zòn nan konsa, nou pa konn zòn nan gen chèf. Kiyès ki chèf a zòn nan? Mesye, fè isi, mache isi. Mesye, fè isi pou m pa ka tire nou, mache isi. Yo. Fè isi, isi, isi. Isi pou nou fè, mesye. Oh, sa gen. Epi nou pou twòp, mesye. Papa, nou si tèlman rebèl. Mwen m pa menm konnen kisa m fè non. Mwen m pa menm konnen. Ou pral konnen sa nou te fè. Mache. Fout yon souflèt, nou si tèlman vòlè. Tann dat sa menn, sa w t ap fè avè nèg yo deyò a toujou papa? Ban m di w yon bagay, wout la wout manman w a papa w ye, m antre ladan l jan m vle, sa m ap fè. Ou konnen wout la di menn. Yo, ouvè vye pòt la m antre avè tèt nou anndan nou menm. Wi mesye, anyen. Nou twò pre mesye, vin kanpe la ou menm. Kanpe la. Yo, ban m rele, ban m rele bòs la. Twò pre men. Epi nou pa. Bon mesye, kisa m fè? Mesye m pa bezwen konnen mesye, nou fèmen djòl nou la mesye. Mesye, silans, m ap pale. Waw gen kilè ye sexy m wè moun yo poko janm relem non moun yo sou gen nèg yo sou jwèt m pa nan bagay sa non m bezwen Wa, m bezwen kòb, man, m bezwen viv. Bon, bòs la, telefòn ap sonnen. Ah, pase m sou telefòn nan. Ya, hello Blackson, sa gen la, blood? Alo, bòs la. M gen de piti nan men m la. Ou jwenn de piti? Ou poko fouye? Ou te dwe fouye nèg yo deja, man. Ah, enben ok, tann, m ap rive sou ou kounya la. Ya. M ap tann ou. Enben ok. Kounya, kounya. Sere baz la monchè, oh. Blackson, Black di anba tou? Yes, m ap vini kounya la. M ap vini kounya sou ou la. Yes. Gade, gade gen, i pran de ti mawozo la, nou pral wè sa yo gen. Nou fè yo fann djòl yo la. Fè yo fann djòl yo. Ebyen, nou tou fè son fwa yonn. N al fann djòl yo la. Bòs la prèske rive sou nou la, nou pa gen. Bon, e si nou pa gen? Si nou pa gen, kisa w fè? E ou k pi cho. Konprann ou. Kaka sa, depi yo pa gen kòb la menn, fè yo lage yo nan twou a yon fwa. A gen la blood. Ouvè pòt la pou mwen menn. Epi gade, w ap rete deyò a la ap met mouvman ande. N ap anndan. Antre non bòs, antre non. Ok. Kot Blackson? Men mwen patwon. Ben a vous autres, respè bro. E, respè. E, ban mouvman, e, avanse mesye, ban bay sak sou nou an non. M pa gen anyen non bòs. Nou pa gen anyen? M pa gen anyen non bòs. Ki tenten y ap fè la? Kòman fè nou? Kòman nèg yo pa gen nou? Bon chans. Non, non bòs la, ou konnen nou pa t ka fouye w nan lari, bòs la, ou konnen se E mesye, gade, isit moun pa fouye moun. Fè devwa nou an rapid mesye. Pa gen anyen bòs la. Pa gen anyen, e, Ti Danje, jwe wòl ou. Jwe wòl ou, Ti Danje. Jwe wòl ou, rapid, rapid. De men anlè mesye, de men anlè. Rapid. Oh. E sa, sa sa ye? On papye. On papye. Mesye! Fè vit menn. Oh! On vye kle. On vye kle. E sa, e sa ou menm? Gen moto wi chèf la. Gade, gade. Mesye nou pa gen fanmi mesye. E. Ban m wè sa k gen, ban m wè sa k gen, rapid. Men kapòt menn. Oh! Kapòt menn. E men piti sa, piti sa pa nan rans. Gade, lage yo la, lage sa nou jwenn yo la. Gade, pa, men, lajan men. Men papye misye atè a. Gad kaka mesye. Eh, gade. An men sa n ap fè patwon, e n ap pran ba yo, n ap peye nèg yo. Non, gade. Patwon, ranje kò m, m pa gen sandal lakay mwen non menn. Gade, m konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè pou mesye sa, wè. Wè nèg sa yo, nou p ap lage yo non. Nou p ap lage nèg sa yo. Ba misye a tou santi menn. Gade, gade, eps. Ti Danje, nou p ap lage nèg sa yo non, n ap kite yo la. E. Met sa nan valiz la mwen patwon. N ap kite yo la, depi nou pa jwenn moun, n ap eklate. Bwavo sexy, respè pou ou. Depi nou pa jwenn, depi nou pa jwenn moun, n ap eklate mouche nan tou a n ap lage yo, tande. Men patwon, ala sa Sexy. mwen. Non, ou mèt kite sa nan ba sa la. Ann vire. Bann malandren. Gade. Patwon, e kisa pou nou fè avè nèg yo? Kite nèg yo la, e Blackson ap veye yo. E Black Zi ap veye yo, Blackson, e ou avèk Blackson nou konn wòl nou deja. Ebyen, pa gen Kenenpòt sa li a rele m epi n ap jere tout mouvman. On fwa li. Nou pa bezwen pè, pa bezwen pè. Vire sou ou. Pa. Ou pa di nou anyen, senpleman w ale. Pa bezwen pè. An ben ta vye, pa gen pwoblèm. Sexy, n ale. An ben sa n ap fè men. Tande, bòs la di w fè nèg yo di. E depi yonn chape ou menm k ap pase wi dò. Ou konnen bay yo deja men fò bwa sa tonbe men. Ebyen m pran lari a tande dò. M ap jere sa. Ann ale. Ok men n ale frè m. Ou wè sa nou fè la, nou pran 2. Nou mete yo nan depo a. Konn sa n ap fè kounye a? Donk ti zò, piti nan zòn nan, misye ap byen fre. Ke se bout chenn nan kou, zo tenis, depi l pase la, n ap pran l alavè yon fwa. Ou konnen men, bay yo men, se bwa se men, nou wè men, nou wè de sa nou pran men. Nou poko ap di patwon an non. Sa nou pral di patwon an nou menm, patwon p ap soti anvan. Ah, m panse ou pa t konn modòd la menn. N ap veye misye la menn. Ki kote misye konn soti? Misye, e la l ap soti nan zòn nan la, la l ap soti, n ap kanpe la depi nou pran n ap tou fè l anndan isi avè l. Bon fwa li menn. Yo. Yo! Yo, m pa lo menn. Yo, kote m sa? Sa m fè nou mesye? Fè isi papa, fè isi papa! Sa m fè nou mesye? Oh! Fè isi papa!